Bonjou, bonjou tout fanatik Marcos Numero. Nou salye tout moun. E nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. E nou di Granmèt la mèsi pou yon jou anplis. E sa nou pa ka pa di l. E jodi a la fanatik yo ki se 17 janvye 2025, nou vini avèk analiz jounen an pou ou. E kote chak moun pral gen chans e yo pral gen opòtinite pou y al pran chans yo. E avèk rezilta e analiz ke nou pote yo. E ou menm ki fèk tonbe sou paj la, n ap mande w avan w kontinye, e abòne avèk paj la, aktive ti klòch notifikasyon an, epi kite yon like. E nou felisite tout moun yè ki te frape. E nan 89, nan Georgia, yo te frape nan 68, nan Florida, 73 premye lo. E sa te vrèman fè m plezi. Maten an la, nou vin avèk videyo sa pou ou. Pou al pran chans ou. Nou vini avèk analiz e maten an pou ou, pou al fè koze. E m ap di w sa klè, konnen toujou se analiz, ok? E se analiz ki pa garanti. E lè nou ba w boul la, nou voye w pran chans ou. E nou menm se analiz ke nou pote pou ou, nou fè. E ou ka toujou fè kòb pou peye kay ou, pou fè tout bagay. Men nan zafè lotri pa gen garanti. Ok? E m ap di w sa. E sou paj Malcos Numelo a, pa bliye lè w fèk tonbe sou li, aprè w fin abòne, ou fin kite yon like, pataje videyo a. Pataje videyo a paske e sèl fason ke ou pral sipòte paj la. E pa sote videyo a paske ap gen bagay enpòtan k ap di andan l. Si w pèdi yon segond andan videyo a, ou ka pèdi anpil bagay. Se klè. Depi w pèdi yon minimòm bagay andan videyo a nan sa m ap di yo, w ap pèdi anpil bagay. E se sa k fè tou, mwen toujou di w, pa kouri avèk videyo a, se toujou mete w nan sans nan po w, pou w pran san w, pran tan w, gade videyo a. Paske si w pèdi yon segond nan videyo sa, w ap pèdi anpil bagay. E daprè analiz ke nou fè, e gen anpil malatchong. Gen anpil malatchong, anpil bagay malatchong ki gen pou vini. Anpil malatchong. Anpil malatchong. E yè aprè midi nou pa t fè videyo. Men si n te fè videyo nou t ap frape. E m pa voye pèsòn al pran kòb kay ou pou jwe avè m. E ni pran kòb lekòl pitit ou pou jwe avè m, ni pran kòb manje timoun yo pou jwe avè m. Sa sèlman se yon analiz e anyen pa garanti w ladan l. Ok? Anyen pa garanti w ladan l. Ou ka fè 2 lo, ou ka fè 3 lo, ou ka fè 4 lo. Men sa pa gen pyès garanti pou pran kòb konplomis ou pou jwe avè l. E fò w gen kran. Fòk ou gen kran lè w wè boul la sòti pou w pa di si m te konnen. Sa mande fòk ou gen kran, ou pa ladan l, ou pa ladan l. Yes. Depi w pa ladan l, ou vag. Ok? Depi w pa ladan l, ou tou vag yon fwa. Ou pa gen anyen pou w ap panse avè l, ap pot nan tèt ou. Non. Ok? Bagay yo se konsa li ye. Ebyen, fanatik yo, e nou gen premye grenn boul malatchong, ki se 90. Premye boul malatchong ki se 90. E rezon k fè m moute avèk 90. E m pa konnen si tout moun konsa. E 69 sòti, 96 sòti. E 02 sòti, se rezon ki lakòz e kalkil mwen, analiz mwen ban m 90, m di boul sa sipoze moute, m vin avè l. Nou vin avè l. E dezyèm boul. Dezyèm boul. Dezyèm boul malatchong. Dezyèm boul malatchong, 03. Dezyèm boul malatchong, 03. E pa bliye, ou menm k ap gad videyo a ki bezwen patisipe nan gwoup la, ekri m nan +1 849 847 29 65, +1 849 847 29 65. E pa bliye, 90 fè 3 chif, 5 90. Epi w ap fè 3 chif, 303. 303. E twazyèm boul, twazyèm boul, m te gen dwa di li malatchong, men se yon retounèl, ki se 59, 59, la m pa ka di w si yo pral vire l an 56, men 59. Apre sa, nou gen de grenn boul a soutni. Nou gen de grenn boul a soutni ki se 67, 67, epi n ap pran imaj 90 ki se 45. Imaj 90 ki se 45, yes, n ap frape avè l. E dapre analiz ke nou fè, e li di nou wi, boul sa yo sipoze prezante. Yes. E si m t ap konseye w de yon boul pè, si m t ap konseye w de yon boul pè, yes, m t ap pran 44. Depi nèg yo pa ta fè retounèl avèk 2 0 55, l ap 44 77 kòm boul pè. E sa, dapre analiz nou, e sa l di. N ap fè maryaj. 67 pa 03. N ap fè maryaj 12 pa 77. E n ap mande tout moun pa neglije de maryaj yo. Ok? Pa neglije de maryaj yo e yo ka chanje anpil bagay. Ok? E dapre analiz e nou fè, se sa analiz la di. E n ap fè twazyèm maryaj 59 09, 59 09. Epi, kòm semèn pase a nou te frape konsa avèk boul yo, 03 13. Sonje, w ap fè 3 chif avèk boul yo. W ap fè 5 90, 159, 367, 303, epi 5 45. 5 45. 5 45. E, ya. E moun Sendomeng yo gentan konn kote pou yo soutni boul yo. E a midi, a midi pil, epi a midi edmi pou Sendomeng pou nou soutni boul yo. Fanatik yo, e m ap di nou sa klè, e m vle nou konprann, moun aletranje yo, e n ap pran l a midi edmi, 2 zè edmi, 3 zè edmi. E m oblije fè anpil prekosyon avèk paj la paske nèg yo vle ban m pwoblèm sou li. Sa k fè gen kèk prekosyon n ap pran avèk paj la. Ebyen nou konn sa li deja fanatik yo e nou remèsye tout moun e pa bliye mwen di w ou menm ki te sou paj la ki t ap tande boul yo, pa desann pou pa kite yon like. Pa desann pou pa kite yon like e abòne avèk paj la si w pat fè l, si w potko fè l, paske w gen dwa gade videyo ou ta pral bliye pou te abòne avèk paj la. Tou fè l yon fwa, epi pa bliye pataje l bay tout fanmi w. Kèlkeswa gwoup WhatsApp sa w gen sou telefòn ou an, pataje l, pataje l, pataje l tout kote pou tout moun jwenn videyo a. Antoulèka nou konn sa l deja mezanmi. Babay tout moun, a la pwochèn yon lòt fwa e nan yon lòt videyo, ok. Nou konn sa l ye. Epi pa bliye e rezilta yo, nou bay rezilta yo. Abòne avèk paj la lè n ap pot rezilta yo pou w ka jwenn li. Babay tout moun. A la pwochèn, yon lòt videyo. M te kontan ansanm avèk nou. Babay tout moun. E nou kontan avèk moun ki te frape nan boul nou te bay yè yo. Ok? E nou pa t pèdi tan pou granmesi, nou pa t pèdi tan fè analiz, fè gran kalkil pou granmesi. Nou pa t fè sa. E si m te bay nan aprèmidi, nou t ap frape. Antoulèka, mèsi, babay tout moun, a la pwochèn. Sèlman m toujou vle nou konnen sa se analiz li ye. Anyen pa garanti w ladan l. Ok? Mèsi tout moun.